le braille, la lumière des non-voyants. Wap di? Mwen wè. Ou wè. I. Wi, le braille. Le braille, la lumière des non-voyants. Avèk bray la, si se pou sa k ekri sou papye, avèg yo ka di kareman yo wè. Yo wè du bout des doigts. Mwen wè A. Trè byen. E li pa janm twò ta pou moun ki deside leve defi. Nan yon pwogram alfabetizasyon nan SHAA, Société Haïtienne d'Aide aux Aveugles, adilt sa yo ap degaje yo pou fè dwèt yo wè ba yo. Y ap defriche ekriti bray. Kanta pou zafè bray sa a, kòmanse sou monitris la li menm, li pa ta ka pa gen sa rekonesans. Oh, mwen menm, li fè yon gwo gwo bagay pou mwen paske mwen te avèg, mwen te vin avèg a 12 ans d'âge. Answit mwen te konnen m pa t ap gen lekòl, lekòl pou m te kontinye, epi lè vin gen gras a Sen Vensan, epi m kapab di avan Sen Vensan tou gras a Louis Braille ki te kòm envantè, ki envante bray la, ki kapab mwen e mete envante bray la ki m kapab vin konn li, li fè yon gwo bagay pou mwen. Jan n konprann li an, sistèm ekriti pou avèg la pote non moun ki te envante l la, nan lane 1824. Depi lè a, toupatou sou latè, pou avèg yo, se bray la. Avèk kòd alfabetik sa a, Louis Braille, ki te li menm avèg tou depi l te gen 3 zan daj, rete nan listwa kòm moun ki fè pi gwo bagay ki te ka janm fèt pou pwomosyon entelektyèl ak sosyal moun ki pa wè yo. Nan bibliyotèk SHAA, sou tèt dwèt yo, sitwayen sa yo ap fè rechèch nòmalman. Granmesi de moun tankou transkriptè Lundy Muller konsa, ki wè li menm ak de je l, je nan tèt li ak je dwèt li. Énergie chimique, énergie hydraulique, énergie éolienne, énergie électrique, énergie calorifique, etc. A pa machin bray la ki louvri lorizon moun ki pa wè byen ak moun ki avèg yo, gen fotokopyez bray la ki se yon pyès itil pou simaye lakonesans an bray. Plizyè lòt materyèl fasilite kominikasyon avèg yo. Tablèt bray la pòtatif, li la pou ekri tou, epi l koute lontan mwen chè ke machin nan. Ti aparèy sa a tou se pou timoun. Sa se yon abakis. Li sèvi pou sitou timoun ki nan lekòl primè pou yo kapab fè operasyon. Si yo gen kèlke, yo bezwen konte. Pa egzanp, si yo bezwen ekri kèk nonb, fè adisyon, fè soustraksyon e fè divizyon tou. Mesye Myrtil ki fèt tou avèg, se youn nan 80 000 avèg pou pi piti ki gen nan peyi a. Gen lòt materyèl tankou liv pre-bray la pou degwosi timoun nan anvan l antre fon nan bray la. Timoun sa yo nan sant Sen Vensan gentan fò yo menm. Sans leur faire de mal. Fini. Wi. Le F de chasseur. Le titre. Louis Braille pou mwen, se yon, m ka di aprè Jezi, se yon sovè pou avèg yo. E pou kontinye fasilite lavi avèg yo, Fabianca ki avèg depi laj 6 an ta renmen. M ta renmen prezidant. Fabianca di l ta renmen prezidan lè l gran. Annatandan, Sekretè Deta pou entegrasyon moun andikape a ap travay. Epi li gen yon vizyon trè klè de sa k pou fèt pou rale on bon bout nan solisyone pwoblèm moun andikape yo. Ce à quoi je rêve, c'est que fò nou arive mete sou pye nan peyi a, sa nou rele on fonds de solidarité nationale pou otonomi ak entegrasyon moun andikape. Kote Leta ap kontribye, kote sosyete sivil la ap kontribye, kominote entènasyonal la ap mete kontribisyon pa l tou, e sitou fòk nou konte tou sou Ayisyen k ap viv deyò a. Mwen, m kwè se meyè fason pou nou arive fè fas a katafal bezwen ke moun andikape yo genyen. Ane 2009 la t ap fè Louis Braille 200 zan daj. Pou lokazyon an, lemonn antye dekrete ane sa a ane Louis Braille. On fason pou wete chapo devan envansyon potorik gason sa a.